Mwen gen bagay nan lavi, sa fè w mal, sa fè w mal. Sa w gen menm, sa w gen menm? La menm, la menm, pwoblèm, pwoblèm menm, Ki pwoblèm? Bon, ki pwoblèm ou gen menm? Ou ka gen menm ki ka fè w kriye nan eta sa? Sa w gen? Bagay sa m pa ka di w li antanke jèn gason. M pa ka di w. W ap ri m tou si m ta di w. Non monchè, ou se sitiyasyon. Sèl Jezi ki ka ede m la, sèl Jezi. Non, non, se vre, se Jezi li menm ki ka ede w, se vre. Men ka gen bagay k ap travèse w, ka eksplike w zanmi w. Si m ta kòmanse eksplike w sa, mon Dye. Ou p ap kwè nou menm, ou p ap kwè nou. Si, si, ki ka di w, ki ka ba w pwoblèm konsa, w ap kriye. Men pe bouch ou la menm pou eksplike m menm. Ok, ok, m ap eksplike w. Ebyen, ebyen. Se pa yon bagay pou di nan baz non papa. Non monchè, si w ap di m yon bagay, sa ret pèsonèl mwen menm avè w. Ok, pa gen pwoblèm. Ou pa konnen menm, nan trejou m rankontre yon ti fi menm. M wè jan l ap mache a, m wè l anfòm menm. M just rele l, m di salut kòman w ye cheri? Fanm lan pèmèt li menm, li vire li di m sanble a chofsou. Oh! M te di sa menm. Non, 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 se pou sa ou di ou t ap tiye tèt ou a? Wi, li di, sa m bezwen fè pale avè l, genlè m bezwen bay kowonaviris. Oh! E pa bagay k ap fè aktyalite an Chin nan? Wi, wi, e sa l di m wi, li di genlè m dèyè ba l viris. Sa fè m mal menm. Non. Sa fè m sanble a chofsou. Non, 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 non. Epi tou maladi sa poko Ayiti. M pa kwè ke l ap atrape. Wi menm, si w wè l mache menm, ou ta sanble a koulèv wi menm, tèlman l ap brase wi. Pandansetan m wè w sanble a chofsou sa ke mwen. Misye pran sa avè m menm. C'est tout pour aujourd'hui. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et de la partager avec vos amis. Et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification. Bye bye.